bouch mwen pral konnen e Kadilak te plase Blondedy. E Kadilak e kraze Blondedy pou afè mizik. E Blondedy te konn pran ti kalòt li tou wi. Blondedy te konn pran ti kalòt li nan men Kadilak tou wi. Misty Jean te konn pran ti kalòt li wi. Bon kounya m ta Kadilak. M ta Kadilak mwen menm, m ta fin fè vi ak Rena sa ki sot andeyò tou sal. An, m ta Kadilak. E pa bat m ta bat Bedjine ankò. Oh! Kòmsi mwen, kòmsi Ayisyen mwen sou moun. Nou gen foli sou moun. Mwen m ta Kadilak la. E pike m ta pike Bedjine wi. M pran w sot andeyò lè w fè mizik ou pa banm anyen. M rale w mete w anba vant mwen la. Ou vin bèl kounya w ap fè mekòp, y ap pase bagay sou ou, w ap moute bounda w. An kounya la, nèg ap gade w. Kounya m pa bat ou? Oh, an kounya fè stil sou mwen la. An kounya la nou kont. Nou kont Kadilak, men Ayisyen nou sanwont anpil. An kounya la nou kont Kadilak, e m kont Kadilak wi, pou ti dam nan mete deyò a. Westerline m pa konnen kijan l rele a, Westerline sa a, m pral pale sou sa talè. Men kòmsi dosye Bedjine nan la, Kadilak se 2 nan djòl li pou l rache wi, oubyen ba l nenpòt 10 pitit wi, mete l poze yon kote wi. Oh! E Kadilak ki met Bedjine kote l ye a la wi. Yo tann Bedjine. Si m te Kadilak m tap fè plis wi. Anben kounya la, anben kounya la nou menm nou respekte fòs moun. Bon kounya la madanm mwen la mwen menm. Kounya madanm mwen la ta fè nenpòt bagay la m pa tiye l. Kounya madanm mwen la ta pran vye moun sal sou mwen la. Pandan map mennen m ta konnen la, m pa ta tiye l. Pandan m ba w tout sa w vle, ou gen kòb ou fè sa w vle, ou ouvè kò w kale kò w, kounya pou ta pran vye chyen sal sou mwen la, m pa pike w oubyen m fè dyab mwen kado w. Oh! Bon kounya la madanm mwen la kap kouche la, pen l sou gri. Kounya pen madanm mwen sou gri, li pran kat li l fè sa l vle, lè l pa vle kat li antre nan chanm 16, li pran kòb la nan vakans jan l vle. Bon kounya la pou ta twonpe m avèk yon vye malandren ki pa sou anyen. Kounya m ta konn sa mwen menm, kounya m pa manje w, m pa fè w kouche wouj kado w. Kounya mwen ap kont kadilak, nèg ap bat fanm ni. Ayisyen sou moun anpil wi. An kounya la, kounya e kounya m ta bat madanm mwen la kounya nou, kounya nap foure djòl nou ladann. Bon fanm nèg la pou li bat fanm ni, kounya nan foli sou moun nou, nap ranse, oh kadilak ap bat Bedjine. Kòman l bat li a, lap korije l? E li met Bedjine kote li ye la wi. Aprè Bondye nan syèl la. E kadilak wi. Oh! M ta kadilak e pa bat m ta bat li ankò non. Menm sou chèl m ap fout li kout pwen. Oh! Janm bandi nan fanm. Janm bandi nan fanm. M ta kadilak e pa bat m ap bat li ankò non. M tap trennen l nan mouda machin mwen wi. Oh! M pou met w sou moun kounya la. Kounya la, kounya la m pa bon. An kounya la m pa bon, m ta kadilak la, e m tap trennen l dèyè machin mwen. Mwen k met w sou moun. Oh, Bedjine vin bèl fanm wi apa. Pandan Bedjine te sanble yon vye zorat. Bedjine te yon vye zorat wi. Al gad Bedjine lontan pou wè non. Se yon vye zorat wi. Ou pap gad Bedjine kounya? Bedjine bèl fanm wi. Bedjine kounya se fè bounda, pase bagay sou li, ap ranje bounda l, ap fè tout bagay. E kadilak wi. E kadilak wi, fè tout bagay la, ba li chante tout bagay wi. E kadilak wi. Oh, kounya nou, kounya nou ta nan plas kadilak nou tap mechan tou. Men ayisyen nou sanwont anpil wi. E nou k tiye Jovenel wi. Men ayisyen nou sanwont anpil wi. Nèg la ap bat fanm ni nan foure djòl nou ladann. Se nou k tiye Jovenel wi ayisyen. Non sa, non non lè baròk sa dedouble. Nan yon bagay konsa l ye. E Kadilak fè premye ti mizik a Bedjine, fè Bedjine m pa konn m kwè Fantom te fè mizik avè l, li pa mizik sa pa hit. E Kadilak ki fè mizik a Bedjine mizik ap mache, fè lòt mizik mizik mache, mizik mache kounye a moun yo eklate ansanm, bon kounye a la e vre kounye a ap chache gason sou mwen, men yo di Bedjine nan cho tou wi. Yo di Bedjine nan cho tou wi. E mwen pou te gen, m ta fout yon ti kout pwen nan lestomak ou vit, lè w pa konnen. Oh, e konsa wi frè. E kòmsi lè w pa konnen, kòmsi ou te nan loray nan lestomak ou vit. Vin mete w sou moun kounye a la w kraze sou mwen, kounye a w byen kite m. Kounye a Bedjine la gen la byen kite Kadilak wi. E fanm yo di w wi. E fanm yo di w, kòmsi ou pa ka nèg ap voye fanm lekòl w al lekòl. Men fanm pral lekòl, pral lekòl papa. Fanm ap fè zong, m ap fè zong. Fanm ap fè cheve, m ap fè cheve. E konsa m ye nan relasyon wi papa. Kounye a fanm ap bèl mwen kounye a bounda pye m chaje riyèl. Kounye a talè fanm pral mache l pran feeling nan lòt nèg k ap fè pye l byen bèl. Mwen menm, zong mwen fèt, pye m tou fèt, bab mwen tou bèl. E kwa m fonksyone mwen menm. Jan fanm nan ap fè zong li an, e konsa fò m fè zong mwen tou. Kounye a m pral kouche la, lè l ap pase pye l sou pye, woy, humm, mesye sa pye w, humm, humm, pye w chaje riyèl. Ah! E fanm yo dou wi. E sèl Shabba nèg sòt wi. E sèl Shabba nèg sòt ki pa konn fanm wi. Sa ap rive. E sèl Shabba nèg, kote kounye a m ta gason la, m pap santi bon, m pap met dènye pafen m genyen an, m pap achte l. Kote m prale m santi bon, kounye a fanm ap santi bon, mwen m ap dòmi santi fò. Kounye a ou pral kraze fanm nan santi bon, epi ou menm ou santi fò. Kote feeling nan ye la? Fanm ap fè zong, m ap fè zong. Kòman m fonksyone mwen? M ap voye lekòl, m pral lekòl. Fò pa gad nèg la ap kondi truck la voye fanm lekòl wi, nan nurse bagay sa yo. Epi fanm fin nurse fanm kite yo. Madan Woody Delpé kite l la. E pou truck wi. Li nurse chache nurse parèy li. E kòman fonksyone frè? E pa vin la voye fanm lekòl y ap ranse fè kaka. Ranse. Nou sal n ap bay santi fò sou moun, nou pap fè zong nou, e vre papa, nou pap fè zong nou, zong nou tou lèd, nou pap fè pye nou, bounda pye nou chaje riyèl, nou pa gen tan pou n fè anyen. Eh mwen menm Jimmy Danger, m klè wi. M mande Bondye m pèdi tout sa m posede mwen menm. Fò m bèl tou. Fò m bèl tou la. Fò m bèl tou. E pi pwoblèm madanm mwen gen avè m la. Ou cheri ou two bèl baby. M di non, fò m bèl cheri. Nèg sa w ap dòmi w bèl. Nèg sa m pa, bagay sa fè. Madanm mwen kriye. Madanm mwen kriye pou medam yo m poste nan lakou Sendomeng. Mezanmi gad nan kisa m tonbe non. M di cheri, m pa fè dezòd. M al Sendomeng avè w m ye. M pa fè dezòd. M respekte fanm mwen. Men fanatik rete fanatik, m pa tap janm bo yon fanm konsa. Mezanmi gad gad mezanmi gad nan kisa wap mete m di retire kò nan sa w ye la. Paske la a, Rockstar peyi a, m pap kraze men e pou medam yo m ye. M pap kraze medam yo. Men e pou medam yo m ye. M se chouchou pèp la, depi nou wè m, vole sou mwen. Men grenn nèg yo a nan stil mwen menm. E pou nou m ye. E pou nou m ye, m pa nan fè stil sou nou. Se pou nou m ye. Se pou nou m ye. Mwen nan fè stil sou nou e pou nou ye. Antouka la manman pitit mare vant e dosye kadilak la e pa dosye map domi sou li e kadilak si bat Medjy li gen rezon bat Medjy wi. Yo di Medjy nan cho wi. Yo bay kap pran nan lari chakave deja wi. Yo bay Bedjine kap pran nan lari chakave deja wi. Nan bagay video tap fè a la. A vle di Bedjine nan cho wi. Si misye pa kanpe jan l kanpe a la li kòmsi kòmsi li kòm e klè wi. Si misye kòmsi si kadilak kanpe la an ti mawozo la Bedjine ap Bedjine ap fè l wont wi. Si kadilak la si kadilak ap kanpe la nèg ap kraze Bedjine oh Bedjine vin anfòm la ap fè mekòp kounya men Bedjine vin byen bèl wi. Bedjine vin byen bèl la bon kounya menm ta kadilak li pa bat m ta bat li ankò non. Lè m pale w gwo kout pwen nan lestomak ou. Sa vle di dosye sa, dosye Bedjine Kadilak la, moun pa antre ladann. Sa e pa dosye nou. Ayisyen sou moun twòp. Dosye Bedjine Kadilak, rete lwen dosye sa. Sa e pa dosye nou li ye. Sa e pa dosye nou. A bay fanm a nonm, kite yo jere dosye yo, kite Kadilak bat to a. Paske Bedjine, pye Bedjine lejè wi. Pye Bedjine lejè wi. E pa gen jwèt nan sa la non. Mwen m kadilak e pa bat m tap bat li ankò non. M se grenn nèg nan fanm mwen. Wap wè nan fanm mwen m baw tout bagay. M se grenn nèg nan fanm mwen. M fè tout bagay pou fanm mwen. M toujou di nou sa mwen. M se grenn nèg ki fè tout bagay alamòd nèt pou fanm mwen. Se la nou pa epanye. La nou pa epanye. La si m pa kanpe konsa la papa. Lè w gon grenn fanm ou pa dejwe l frè. Lè w gon grenn fanm la, ou pa rale mo, mwen m di nou sa klè mwen, m mete motè m sou fanm mwen. E m rale motè m, m mete motè m mwen. E motè a trè enpòtan sou fanm ou. Fò w rale motè w mete sou fanm ou. Bon, bon, ou gen kòb ou bèl gason, yo kraze madanm ou. Roberto bèl gason, Will Smith. Ak kòb, nèg mwen di, yo gen kòb nan men yo. Roberto ka gen ti bagay nan men, men n ap pale de Will Smith. N ap pale Ronaldi e Ronaldo. Epòk Ronaldo t ap mennen. Patrick Kluivert pran e Patrick Kluivert. Patrick Kluivert pran e madan Ronaldo wi. Pou montre w fanm ou pa jwe ak fanm frè. Ou pa jwe ak sa. Kòmsi e fè tout sa k alamòd yo. E fè tout sa k alamòd yo. Paske Will Smith pran kou wi. Roberto, Roberto poko janm geri non. M ap gad Roberto la, Roberto fin granmoun nèt wi. Nan panse a fanm wi k fin kraze sou li. A vle di bagay sa la, depi yo kraze sou tèt ou pa dwèt non. Depi w. Ou gon fanm ou te marye avèl la l kraze sou ou, ou tou fou wi, tèt ou, ou tou pati wi, menm si w gon lòt fanm wi. Tèt ou pa dwat non. Depi w gon vye akrenn lè yo kraze l sou la, tèt ou tou, tèt ou tou pati wi. Ou tou pati wi, ou tou fou wi. Sa vle di dosye sa la, jan bagay sa ye la, jan dosye sa ye la, Kadilak, pou mwen k ap jwe Kadilak yo, pou mwen k ap fè moute Kadilak, non, misye gen rezon, men gon grenn bagay misye fè la, Kadilak, ke m mande Bondye m pèdi tout sa m posede. Kote m kwaze w m ap bat ou tou. Respekte fanm. Respekte ti dam nan k ap fè efò, ou pa ka di pou yo mete l deyò. M pa dakò sa. Li ka fè nenpòt bagay, son medya li kite rilaks li. M te wè l la, li te nice anpil. Men kite ti dam nan, li ka pale. M fache sa w fè a la. M fache sa w fè a la. M pa dakò. M pa dakò pou sa w fè ti dam nan la. M pa dakò pou sa w fè ti dam nan. E kite ti dam nan, e pou te kite rilaks li. Gen bagay mwen ap pale verite lap pale. Koto te konn ap bat Bedjine, Bedjine bay, ou fò bat li, mwen pa gen rezon bat li. Depi pyel lejè bat li. Ou sot lwen avèl, lè bay pwoblèm avèw. Dosye bat Bedjine nan, Kadilak gen rezon, li sot lwen ak Bedjine. E ou k metel kote li a, e ou k fèl. La m bay pwoblèm. Men lòt ti dam nan, li ka pale avèw, li ka di, kòmsi ou pa ka derespekte fanm konsa. Tande, tout bandi m bandi papa. Depi m wè medam yo m dou wi papa. Tout bandi m bandi. Depi m wè yo, m ka, depi m wè yo m dou. W ap wè Fednaelle, m wè Fednaelle. M dou wi. Bèl blag, cheri m poze. Men ou pa ka kòmsi ou pa ka atis pou w ap fè koze sa monchè. Pou w ap met fanm deyò. La m pa dakò sa. M pa dakò sa. Pa fè sa pou atis. E m garanti w la, e kote m jwenn ou m ap bat ou pou dezòd sa w fè a. E si m konnen konsa lè m t ap bat ou depi Santo Domingo m te kwaze w. E m t ap tape w depi Santo Domingo. Si m konnen konsa l te la, m t ap tape w la depi Santo Domingo. Ou pa sipoze fè sa. Respekte fanm. Ba fanm respè. Antouka, si w ap bat Bedjine, vye akrenè w la kraze l. Tiye l tou si w ka tiye l. E klè wi. Si w ka tiye Bedjine, tiye l. Bon, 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 mete l. Si l ap kraze sou ou. E Kadilak pa jwe. E Kadilak pa jwe nan bat fanm. Yo di Kadilak bat fanm anpil. Yo di Kadilak bat fanm anpil, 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 anpil. Yo di Kadilak bat fanm anpil, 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 anpil. Men antouka, sa e pou w li ye, se ou k fè l, ou ka wonfle l. Se pwoblèm nan. Moun nan konnen m la, yo ap rele m. Kounye a, talè m manke w deklare, w pral tande pawòl anpil. Antouka, dosye, e dosye n ap kenbe la, se dosye Blondedy. E dosye Blondedy n ap kenbe la, e Blondedy al jwe festival la la, li pran tout mizik moun nèt. Men se yon gwo kou bandi l fè, wi. Se yon gwo kou, e bon bagay, li byen pase. Blondedy byen pase. Tande, depi l bon, m ap di l bon. M pa rayi Blondedy mwen menm. Blondedy m pa rayi, se yon vye akrena. Si m pran yon vye kraze, mwen menm, m ap ka pran, m ap reflechi, men e Carole m vle, granmoun kannay la. Si m jwenn Carole, m fè Carole kite tout defo. E Carole m bezwen jwenn. E Carole m ta renmen jwenn wi. Granmoun kannay sa, vye Carole la m ta jwenn li. Men Blondedy m pa bezwen w. Men Blondedy fè yon bèl pase. Men l fè yon gwo kou bandi wi. E kòmsi Blondedy byen pase nan festival la, li fè yon gwo kou wi. Li fè yon gwo kou. Li trè bon pou li. Li trè bon pou li. Men antouka pou bagay mwen pandye, man sa li. Blondedy kisa k pandye a, m pa konn si se kilòt ou pa mete. E m konn chat la, m wè l pa pandye. M konn chat la, l te nan men m, m t ap gad chat la, m wè chat la, e chat la byen grate. Men chat la pa tonbe nan tout tonbe sa, gon tyè, gon tyè m wè k pandye. Blondedy ki tyè l ye la, nou ta renmen konnen ki tyè k pandye a, men e chat la pa rive nan nivo sa. E tyè a pa twò long konsa, e gon foto m wè, e ki t ap mache. Richard Prezo, Alan Province, 2 gwo mèt yo sa, ouvè kò nou kale kò nou. Antouka gon tyè, gon ti tyè m wè. Nou foto Blondedy. E gon ti tyè, e gon ti tyè mwen k ap pandye. Nou foto, m pa kwè, m kwè e foto Blondedy, e m ap gade, m gen chat la, m wè chat la. E m gen chat la, m wè chat la, m konn chat la byen, e byen grate. E byen grate, men m pa kwè l te long konsa. Moun ki met afè pa yo. Sa se moun ki. Ki rayi Blondedy ki met afè pa yo wi. Men m pa kwè chat la tonbe nan nivo sa non. M pa kwè, m pa kwè non, m pa kwè chat la tonbe nan nivo sa. Men sa moun ki rayi Blondedy ki fè bagay sa. Ki mete bagay sa wi. Sa se moun ki rayi Blondedy. Antouka se pa chat la m pa kwè. Men antouka lè l bon di l bon, Blondedy degaje l nan festival la, li fè gwo bagay. Lè l bon di l bon. Lè l bon di l bon, e pa twò vin la sèlman. Frape l sèlman. Lè l fè sa k bon di l bon. Antouka dosye m ap fini la. Antouka dosye.